Men kijan pou mete stati WhatsApp ou sou Facebook. Fonksyonalite sa vini sou WhatsApp, sa fò w telechaje WhatsApp, dènye vèsyon WhatsApp la. Sa w ap fè, li byen fasil, ou pral sou WhatsApp, w ap ouvè WhatsApp. Nan kote w konn men stati an, nan stati, nan mon statut. So, w ap klike sou 3 ti pwen epi w ap fè share to Facebook. Byen fasil, w ap fin met stati an dabò, epi w ap fè, w ap klike sou 3 ti pwen, 3 ti pwen an epi w di share to Facebook. Toutswit ou fin fè sa, stati w pral sou Facebook dirèk. Dirèk, ok, se trè fasil. Sa se yon nouvote ki gen sou WhatsApp. Se fason sa w ka mete stati w sou WhatsApp. Pa 2020, Facebook te pale, li di konsa Facebook, WhatsApp, Instagram ap tounen yon sèl aplikasyon, ok. So, yo kòmanse a pwosesis la, ou menm kòmanse abitye a sa, paske yo ap tounen yon sèl aplikasyon. Yo tout ap merge. Lè m di merge la, sa vle di yo tout ap fè yon sèl. Ou konprann? Sa se sa n te gen pou ou pou jodi an, sa n te pote pou jodi an. Pa bliye subscribe, pa bliye si w sou Facebook, pa bliye like paj lan, follow nou, share, ok, tout tralala, ok.